sa gen nan kò m la? Depi talè a l ap mande m yon sèl bagay. M pa jwenn. Men mwen, manman. M wè w wi, papa. Jodi ki jou l ye? E pa w ban m kòb pou m fè manje? Oh. Menm si jodi dimanch. Jodi ki jou pou m mande w li ye jodi a? Jodi dimanch, sa k gen? Epi tou, men vant mwen la m vid wi. Ou pa tande vwazen an? Vwazen an ap fè manje la, l ap bon yon moso ba ou. Ou wè non figi w visye. Visye? Ou wè m sanble a visye? E w ap mande m manje pou kay vwazen an. Enben, vwazen an m pa gen, m pa gen, vwazen an ap ba ou. An bon la, chak jou leve w chita la w pa wont. Bon nou menm gason, manman m te pale m wi, manman m te pale m. Manman w te pale m. Gade to, manman m te pale m wi, manman m te pale m. E pa ou ki te gen foli maryaj? Se chiya pou nou. E ou te wè m bo ti gason. Ou te wè m te bèl ti fanm tou. Je, mwen prepare w. Prepare? Wi, mwen prepare w. Ah, ou prepare m vre. Gade, gade jan m bèl, ou wè jan m fre? E lès nan tèt, ou wè jan m bèl mekòp, ou prepare m vre. Wi. Gad figi w non. Ale wè, e ka kèk nèg ou wè deyò a, wi. M gen 50 goud la, sa w ap fè? 50 goud la, ban m chache l ba ou. Sa w fè 50 goud la? Pou m ba ou, pou al gad sa w ka, pou defann tèt ou. Ki koze sa? Èske w pa deside pran 50 goud la? Di m si w p ap pran l. Ah, cheri, ann kite sa. Ok. Pa gen pwoblèm. Mèt, kenbe 50 goud la? Vin chita, ou chita fò. Dakò, dakò. 50 goud ka fè yon bagay nan peyi sa. Chita. Non, men chita sou chèz la, cheri. Ok, ok. Mwen vin gen yon sèl lanmou pou mwen. Sa k pase? Fè bouch ou. Ya, mwen ap ban m bèl akèy. Sa fè 6 an depi nou ansanm. Nou pa janm pale de pitit menm non cheri. Kisa? Pitit, pou nou fè timoun. Pitit ou di m. Ou pa t ap gen pitit? Pa menm ka manje yon pen, m ba w 50 goud talè a. Ah cheri, kalme w. Wi, kalme m pou kisa? Ou konnen se fi m ye. M pa ka mouri san pitit. E mwen menm e pa gason m ye? Ou konn pale moun k ap priye Bondye pou yo gen pitit? Mwen m ka fè pitit pou m pa janm fè yon ti pitit? Èske yo ap okipe l? N ap okipe l cheri. N ap, enben, m pa gen ou di m pou m ap okipe l. Si w ap okipe l. E m, e sa fè m pa ka dakò ak mouche sa wi. W ap gate san m la wi. M t ap fè kòlè. M pa sou sa. Kite m an repo. Enben se pran m pran. M di w kite m an repo. Kounye a la pou m ap pale avè w byen dousman konsa, kounye a konsa pou w ap rele sou mwen. Ou pa wont, ou pa e vwazen an nan men. Se ou pou ta wont byen, paske se ou k gason. Anben, e paske m konnen mwen k gason m pa ka okipe pitit. Ou pa ka okipe pitit, kòman m ap mouri san pitit mwen menm? On ti chanm kay m anfème nan men vwazen an, menm peye m pa ka peye. Bon, m kwè m ta prale m te ranmase mango nan nwit sa non mwen menm. Ou ta ranmase lan mango lan nwit vre. Ou pa wè lè w. Lè w non. Ou pa wè lè w non. Wi. Sendenden. M ap kwaze avè w. Ranmase la. Gen pou m kwaze avè w. Vwazen, vin pale w silvouplè. E mwen, wi. Bon, m tande w ap fè tout tan m ap travay sou machin nan, m tande anpil diskisyon w ap fè a madanm ou. E ou bezwen konnen, byen ke madanm ou li bezwen pitit, li bezwen pitit, mwen menm, e m marye, m gen madanm, m gen posibilite, m gen plizyè biznis k ap mache, tout sa. M gen 2 pitit. Men ou menm, menm si ke ou pa twò gen mwayen, men ou oblije gen yon pitit, fè yon pitit avèk madanm nan. Se pa diskisyon pou n ap fè tout jounen. Se degaje w depi w te pran responsablite pou marye avèk fi a, epi ou bezwen pran tout responsabilite w. Mete pitit nan konsay madanm nan, dakò? Vwazen, konbyen pitit ou di m ou gen ankò? Monchè, m gen 2 pitit. Ok, ou gen 2 pitit. Ou gen 2 ponp gazolin, 3 makèt, epi ou vwayaje lovely. Kounye a, ou ankouraje demwazèl la pou l pou m ba l pitit vrèman. Ou pa renmen m non. A tout m pa ka peye w kay la menm. Dèfwa, mwa a konn rive, se anpil kout tèt pou m peye kay la. Kounye a w ap di m konsa pou m fè pitit la. Si w ta. Men, pa bliye se fi a ki nesesite pitit. Yon fwaye k ap yon fwaye k ap fonksyone, li bezwen gen pitit ladan l. Men m pa ba w konsèy pou fè anpil pitit, men ou bezwen fè omwen yon pitit. Vwazen, Paske. Paske yon pitit, w ap ka pran, w ap ka responsab li, w ap ka okipe l. Vwazen, sa w ap di m nan la a? Pou fè anpil pitit. Sa w ap di m nan la, m p ap tande w. Si w t ap okipe l pou mwen, sa pa t ap pwoblèm non. Si lè mwa kay la rive, ou t ap peye l pou mwen tou. Ou pa t ap mande m kòb la. Depi mwa a rive, ou voye madanm ou. Ou pa vini non, e madanm ou voye. Kounye a la, w ap di pou m fè pitit. Vwazen, pa pale avè m, m ale tande vwazen. Oh a wi, kote w al la? Anndan m al monte la, kot matant mwen? An li anndan anba. Mwen fanm nan anba la wi. Avan m ale fò m wè w wi. Oh pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok tonton. Vye nèg ki rele Ben sa l gate sanm wi pou jounen an. Gate sanm on vye nèg. Ou mango nan nwit wi. Matant.